6 novanm 2024, Donald Trump, prezidan Etazini pou yon lòt fwa ankò, medam e mesye. Kisa ki kapab rive konpatriyòt ayisyen yo ki te rantre nan pwogram Biden e sa ki te pase fwontyè Meksik pou rantre Etazini e ki sòti Chili, Brezil, kisa ki kapab rive konpatriyòt sa yo? Eben, nan kanpay elektoral la, Donald Trump te pale de kesyon imigrasyon e jis pou l te kapab jwenn kèlke grenn vòt. Eben, nou konnen peyi Etazini gen anpil imigran ki rantre sè dènye tan nan pwogram Biden, Ayisyen ki te Brezil prèske vide Etazini, ki te Meksik vide Etazini, yo pa rete Brezil, yo pa rete Chili, yo wè la pa bon pou yo. Bon, sa ki te Ayiti yo te nan plis difikilte, bon, yo jwenn chans nan pwogram Biden. Eben, konpatriyòt e zanmi entènot yo, èske Donald Trump ka depòte tout pil moun sa yo vre? Se kesyon sa k ap poze. Lòske yon moun fou menase w pou l ba w yon kout wòch, pa met nan tèt ou li pa ka ba w kout wòch la. Se retire pou w retire kò w. Eben, Donald Trump, si misye ta depòte tout konpatriyòt sa yo, se yon bagay, se ap yon kou di pou Ayisyen. Men nou menm nan analiz pa nou, kòm peyi Etazini, gen de jij ki kapab bloke de dosye, menm si Donald Trump gen de bagay li ta vle fè, e ou gen dwa jwenn yon jij ki bloke dosye a. Men se fini pou pwogram Biden nan, pwogram sa a, moun ki te deja rantre yo pwobableman deja rantre, men m kwè ke fòk Ayisyen yo aplike pou TPS. E pwoblèm m gen avèk demokrat lan, Biden te sipoze sekirize moun li rantre yo, omwen bay moun yon rezidans, bay moun yon rezidans pwovizwa, moun ki te rantre nan pwogram Biden nan, moun ki te sou fwontyè Meksik yo, m panse, bon. Anfèt, sitiyasyon an konplike, medam e mesye, pou konpatriyòt ayisyen yo. Antouka, n ap tann, n ap tann pwogram Trump, kisa Trump pral fè, e nou pa konnen, men, sof ke nou konnen peyi Etazini, ki se grann pisans, sipèpisans, èske li pral fè depòtasyon masiv tankou Repiblik Dominikèn, nou pa konnen. Eben, Trump genyen batay la, anpil Ayisyen ki pa gen dokiman te swete se Trump, te swete se Kamala Harris ki bon, men malerezman se Trump ki reeli, alò se Trump ki eli prezidan Etazini, medam e mesye. Mwen menm nan analiz pa m, etanke Ayisyen, lè w gade tè sa nou genyen an ki rele Ayiti an, si nou pa t genyen de dirijan malpwòp, de nèg enkonpetan, omwen, si w gade, dayè depi lè Ayiti pran endepandans, nou se yon peyi divize. Divize ant Ayisyen ak Ayisyen. Nou poko, nou pa menm bay anperè a tan pou l te konstwi peyi a, pou te yo asasine l. Kiyès ki asasine l? Se menm Ayisyen yo ki fè konplo a, blan yo fè konplo ak Ayisyen pou asasine l. E se pwoblèm sa nou genyen kòm pèp. Jovenel vini la, li te kòmanse ap fè de twa ti travay. Nou menm Ayisyen nou asasine l. Nou pa janm kite prezidan yo travay, nou pa janm vle vrèman travay an fonksyon de kolektivite a, an fonksyon de peyi an, pou n chanje peyi sa a ki se yon tè. Ayiti se yon kote ki gen anpil richès, antoure de lanmè. W ap gade jan Sendomeng ap avanse la, jounen jodi a yon Dominiken, si l al lekòl, si l etidye, si l aprann, li ka viv nòmalman lakay li, li pa bezwen al Etazini, li pa bezwen al Brezil, Chili. Men Ayisyen, krèm Ayisyen, jounalis, tout tip de moun ap kite peyi Dayiti. Rezon, pwoblèm, premyèman, gon pwoblèm ensekirite gang. Gang lan li menm, nenpòt gouvèneman, leta ayisyen, si yo te vle rezoud pwoblèm sa a nan on mwa, 2 mwa, yo te sipoze fin ap bay gang. Te ka toujou gen gang wi, men gen de pouvwa gang yo a fè bloke wout yo pa t ap ka fè l. Si lapolis ou gen la a pa kapab, ou te ka rekrite. Leta gen mwayen nan men l. Ou gon lame ki la, de nèg, ba yo fòmasyon, achte omwen Si Etazini pa vle vann nou, gen Larisi, gen lòt peyi, achte omwen 3, 4 elikoptè de konba ak bonm, ak bonm ou lage vilaj. Sa ki mouri zafè a yo, paske si w pa fè l konsa, ou bonbade zòn nan, ou kraze tout kay ki nan zòn nan, apre ou pran zòn sa ou rekonstwi l, ou di moun pap vin abite nan zòn sa ankò, ou rele de konpayi prive, de etranje, vin fè de gwo konstriksyon, de gwo otèl. Se sèl peyi la aktyèlman la ki pa gen chinwa, ki pa gen etranje k ap fonksyone. Nou gen yon sèl ti gwoup boujwa, yon ti gwoup nèg, milat, ki, se sèl peyi ki pa gen, se sèl peyi ki pa ouvè. Paske peyi sa gen anpil, anpil, anpil travay pou yo ta fè. E malerezman, se yon peyi anfèt ki antere. Ayisyen ap toujou kite peyi an. N ap toujou la risée du monde. Nou pa renmen peyi an, yon bèl tè konsa. E si yo ta retire tout Ayisyen Ayiti, yo ta rele Lachin, ou ta bay Chinwa Ayiti, Japonè, kèlkeswa nasyon, menm Dominiken, nan 1 an, 2 zan, w ap wè se yon lòt peyi. Men malerezman, nou menm Ayisyen, nou pa konn valè nou, nou pa konn valè peyi nou, nou pa bay tèt nou valè, nou pa bay peyi sa a valè, nou kraze l. E nou jounen jodi an, n ap veye eleksyon ameriken. Bon, malerezman, se Trump ki bon. E tout moun nan kouri. Bon, w ap wè nan peyi sa yo, jèn 18 an enterese a peyi yo. Jèn Ayiti pa enterese ak Ayiti. Jèn Ayiti, jenès nan li menm, yo pa enterese ak peyi an, yo plis enterese ak TikTok. Afè peyi pa enterese yo, atis, de seri de vwa nan sosyete ayisyèn nan, atis yo, peyi a pa enterese yo. Paske Ayisyen depi l ap fè ti kòb li, afè peyi pa enterese l. E se sa k kraze nou nou menm kòm pèp. E lòske menm si w ap fè kòb, depi se Ayisyen w ye, ou pa gen kenn valè. Paske peyi w pa bon, peyi w sal, pil fatra tankou peny ti dan. Konprann, n ap touye nou, nan asasine prezidan. Konprann? Sa di, se tout bagay sa yo, fòk imaj peyi sa ta chanje pou nou fè yon peyi tout bon, malerezman, sa ap pran di tan. Nou di tout moun mèsi t ap tande jounal espesyal analiz sou Ayiti an premye referans nan enfòmasyon.